Bonjour, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Jodi a Ketly Beautiful retounen avèk yon lòt videyo pou nou ki vin pale nou de moun ki ap viv Ayiti. M ap pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl lan. Sa ki poko abòne yo tou, mwen di nou mèsi, m ap tann nou. Pa bliye lè nou fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou nou konnen lè mwen lage yon videyo, pou nou ka premye moun ki gade l. Ok guys, mwen renmen nou menm jan nou renmen m tou a. Pa neglije pataje videyo m yo lè m lage yo pou plis moun ka wè yo. Wi, m ap di konsa ke gen anpil moun ki ap viv Ayiti, yo gen yon konpòteman lakay yo ki pa fin nòmal. Depi moun nan di li ap vwayaje, pe enpòt li ale Chili, li ale Brezil, li ale USA, Kanada, tou sa, yo panse ke moun nan, depi l rive la, li gentan rich. Mezanmi, nou met sa nan tèt nou, peyi blan pa gen griyen dan ladan l. Lè ou nan peyi blan, ou edi anpil, ou edi di pou fè yon dola. Pafwa moun nan gen dwa di w li la, li la ale la Sendomeng, depa, menm jan tou prè Ayiti, moun nan ale, l poko menm gen yon bon mwa, moun nan gentan rele l di mete kat pou li. So, moun nan pa konnen anvan moun nan fè yon dola, li redi di anpil, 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 li travay byen di pou l ka fè yon dola. Pafwa ou voye dola pou moun nan, ou voye yon 20 dola pou moun nan, li di sa 20 dola ka fè. E l pa konnen anvan pou fè yon 20 dola konbyen è de tan ou pran pou travay, pou swe, pou fè 20 dola. Fòk nou pa met sa nan tèt nou. De menm pou, menm jan Ayiti, kisa m ke gen dwa di, an Ayiti, ou gen dwa pa jwenn posibilite pou travay, ou pa gen travay an Ayiti, men lè w kite peyi ou al nan lòt peyi, ou jwenn travay la, men se redi w redi, ou pa just rete konsa lajan vini pou nou sou ou. Gen anpil moun an Ayiti ki panse depi moun nan kite Ayiti, kenenpòt kote l ale a, li gentan rich, li gentan plen lajan. Se pa vre timoun, se pa vre. Moun nan redi anvan l fè yon dola, ok? Li travay di anvan li fè yon dola. Gen moun nan ki toujou ap di konsa ke ou menm ki lòt bò a, kote w ye a, ou ka fè valè pitit ou vle. Kenenpòt kote w ye, kit Chili, Ayiti, kit Sendomeng, kit Brezil, kote w ye a, se toujou menm bagay la. Ou fè timoun nan, ou okipe l, ou peye, ou ale avè l kay doktè, ou achte, ou ba l lèt, ou ba l manje, ou fè tout bagay pou li. Ou peye lekòl li. Se menm jan Ayiti, menm jan ou redi ou fè sa pou timoun nan, se de menm tou lè w lòt kote, ou toujou fè l pou timoun nan tou. Ou toujou fè l. Moun nan menm li met nan tèt li depi ke ou pa Ayiti ou ka fè valè pitit. Gen yon moun ki di m sa. Li di ou menm kote ou ye a ou ka plen pitit. Plen pitit la vle di ou menm si ou pa Ayiti, ou pa okipe timoun yo, a vle di ou pa okipe yo. Ou okipe timoun nan menm jan lè ou te Ayiti, timoun nan pral lekòl chak maten, ou fè bwat pou li, ou peye lekòl li, ou peye doktè pou li, ou achte rad pou li, ou ba l lèt. Se toujou menm jan. Gen dwa diferans ki genyen kant ant Ayiti avèk yon lòt peyi, ou gen dwa pa jwenn travay. Ou pa jwenn travay lòt peyi a, ou gen dwa gen posiblite ou jwenn yon ti travay ou fè, men ou redi pou li pou fè yon dola. Moun nan di ou ka fè valè pitit ou vle. Non, ou toujou okipe timoun nan. Ou toujou fè l. Pa met nan tèt nou si moun nan kite Ayiti li al yon lòt kote, nou panse li pa redi pou l fè kòb depi l annik poum li kite tè a, li gentan rich. Non, se pa vre. Li redi. Anvan pou moun nan fè yon grenn dola, li redi. Pafwa moun nan ap travay nan yon makèt, li fè tout jounen ap vire tounen, l ap kanpe. L ap travay nan yon restoran, li fè tout jounen l ap vire tounen. Li ap travay nan yon machin, l ap kondwi kèlkont, li fè tout jounen an chita anvan pou l rantre yon ti kòb. Pa met sa nan tèt nou panse moun nan depi l pa Ayiti, li yon lòt kote, li yon lòt peyi, li gentan rich, li gentan plen lajan. Non, se pa konsa. Ok? M ta renmen ke nou met sa nan tèt nou, nou menm k ap viv Ayiti. Nou met sa nan tèt nou, depi moun nan kite Ayiti, li redi pou l fè yon dola. Ok guys, mwen renmen nou, pa bliye pataje videyo a, ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen, m ap reponn nou. Pa bliye pataje videyo a guys, pou anpil moun ka. tande pawòl yo, pou yo, pou sitou pou moun ki ap viv an Ayiti yo, pou yo pa met nan tèt yo, si moun nan kite Ayiti l al yon lòt kote, li rich pou sa, li gentan gen lajan pou sa. Se redi yo redi pou yo ka fè yon dola. E answit gen anpil moun tou, depi ke ou voye yon ti kòb pou yo Ayiti, depi yo fin pran l, menm mèsi yo p ap di. Fòk nou di moun nan mèsi, fòk nou ankouraje moun nan paske li redi pou l fè l. Peyi blan se pa griyen dan l ye, se redi k gen ladan. Depi w kite peyi w vin w al nan lòt peyi ou redi anpil. Mwen renmen nou, pataje videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo, ret branche. Bye!